ti bout videyo kote moun yo ap di oh Josma vin ak yon nouvo bagay sou nèt lan. Non, Josma kopye Kai Cenat. M pa konn si m byen di non. Kai se eleman ki toujou stream sou Twitch, kote l ap envite atis vin nan stream nan, jan nou te wè fè pou HBB, yo envite atis, yo envite Shassy. Sa se bagay nèg yo kopye sou Kai Cenat. Mwen menm m se yon fanatik Kai Cenat, m follow l tout kote, m wè lè l ap fè bagay maraton. L ap dòmi tou dènye mwen la m wè Josma, Toto ap dòmi, l met mikwo ap fè bri. Non, Kai Cenat fè tout sa yo deja. Dèfwa yo vide dlo sou moun yo, dèfwa gen moun k ap bat kès. Tout sa yo fèt deja. So, misye pa fè anyen serye. Yeah, nou ka toujou felisite l, nou ka toujou bat bravo paske se pa vòlè l vòlè. M panse l kopye yon bon bagay. Men, Ayisyen k pa konn gad Kai Cenat ap bat bravo, ap di yo, misye vin yon bagay nouvo. Non. Li kopye Kai Cenat. Tout bagay nou wè ki fèt yo, Kai Cenat fè l. Pou moun ki pa konn Kai Cenat, al sou Google, make Kai Cenat, n ap wè kiyès. Al gade live misye yo. Kote l ap envite Cardi B, l ap envite Nicki Minaj nan show an. Tout moun sa yo. SZA, l ap envite anpil gwo atis vin nan show an, Chris Brown, anpil moun, Lil Uzi Vert, apre sa l dòmi avè yo, Kevin Hart, Druski, jan w wè nèg yo ap fè a. So pa gen anyen nouvo. Se just nèg yo kopye l, epi yo vin ba li l an kreyòl. Anyen serye non.